Bonswa, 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 bonswa. Sa k ap fèt? Se mwen menm Richie WMG ke anpil nan nou konnen sou Instagram, sou Facebook, e sou Twitter. Politisyen m yo, kòman nou ye? Se avèk anpil kè kontan ke m ap vin pale nou de ribrik sa a ke n ap tande an la a aswè a, ki se yon podcast ke nou chwazi lanse pou nou pale de tout et de rien, pou nou pale de sijè moun pale tou ba, ke nou menm nou chwazi pale tou wo. Donk, sa k di tou ba, nou di l pi wo. Premye entèvenan n ap gen aswè a, se Maxime, ki se yon patnè, yon bon patnè m, ke nou zanmi depi nan setyèm, kounye a la nan inivèsite, e nou still zanmi. Misye toujou ap ban m manti, misye still ap ban m manti, se blofè pa m, li ban m manti yo, m kwè l. Bon, m pa konn poukisa sa k fè m kwè l, petèt. Misye pi byen bay li ke Jovenel. Sa w di Maxime, hein? Kòman w ye? Pale avè nou. Ou anfòm? Mwen anfòm, patnè m. E ou menm, sa k pase? Bon, nou la, nou anfòm, ou konnen. Nou pral eseye pale de yon sijè ki ase enpòtan, sijè lanmou. Donk, ann ale, jingle. Jan ke m te anonse l nan kòmansman an, nou pral pale de yon sijè, lanmou. Sijè a se kisa? Èske ou ka di yon fi ki di l kite w yon sèl fwa, pa janm tounen sou desizyon l ankò, ou pa janm tande l ankò, èske ou ka di fanm sa a te damou w? Èske ou ka di fanm sa a te renmen w? Wi Maxime, ou se envite premye epizòd podcast mwen donk konsidere w espesyal, dayè w espesyal, ou se yon frè m, ou konn sa trè byen, m pa bezwen raple w sa. Sijè a se kisa? Ou gen yon fi, li avè w, epi briskeman li rete l di l kite w. Premye fwa l di l kite w, ou tou pa janm tande l ankò. Ou pa jwenn yon ti mesaj ki di I miss you, yon ti mesaj ki di je me suis trompé chérie, donk je me suis laissé aller, c'était de la folie, ou pa janm jwenn bagay sa yo. Fi a di l kite w, tou kanpe sou desizyon w, tou pa tande l ankò. Epi tout bagay, tout moun ret nan limit yo. Èske w ka di fi sa te renmen w? Analize avè nou Casanova. Si se jan w di an, si se jan w di an vrèman, ke fi an kite m, li just rete konsa, li di ke li kite m, pandan ke m pa t gen anyen ansanm avè l, m pa t fè l anyen, l pa dekouvri anyen, se sur ke fi an pa t renmen m. Le pourquoi? Paske si w renmen m vrèman, nou pa gen anyen, m pa fè w anyen, ou just leve yon jou, ou di ke ou kite m. E depi lè, m pa janm jwenn yon tèks mesaj ou. Gen dwa gen de bagay. Se swa fanm nan pa t renmen w oubyen se yon tès l ap pase w pou wè, pou l wè ke èske ou menm ou renmen l. Paske gen anpil fi k ap di ke cheri m kite w epi yo pa janm ekri w, y ap gade pou wè, y ap fè yon fason pou yo wè èske ou menm w ap ekri yo, èske ou menm w ap vin lakay yo, èske ou menm w ap mande l eksplikasyon. Si l wè ke ou s'en fout, la l ka ouvè je l pou l di, ah, misye pa t renmen m. Paske si ke l te renmen m vrèman, li te sipoze, bon l te mèt a 20, 30 pousan nèg sa te sipoze mande m eksplikasyon, nèg sa te sipoze envite m sòti pou n pale, nèg sa te sipoze ban m yon kou sipriz lakay mwen pou l mande m eksplikasyon. Li gen dwa fè l nan sans sa tou. Ebyen, lòt faz lan se si ke ou menm ou pa t fè l anyen, ou pa fè fanm nan anyen ditou, li just deside yon bon jou, li leve li di w ke li kite w. 1, li pa janm ekri w, ou li pa janm tèks ou pou l di w ke l manke w, ou pa janm tande pale de li, se sur ke lanmou w fini. Li te gen dwa renmen w wi, brèf li jwenn yon lòt nèg ke l plis renmen, epi sa w tande an tou, lanmou l pou li bese. Petèt tou sa ka rive ke jan ou menm ou fonksyone ansanm avè l nan relasyon an pral pèmèt li jwenn sa l pa t jwenn nan ou an ba yon lòt moun, lòt moun nan gate l, e l vin santi l plis alèz ansanm avèk moun nan, sa ka rive yon bon jou li vin dezabitye avè w, kite pou li fasil kounye a la, piske se moun nan k ap jere l, se moun nan k nan may li, pou le moman ou pa t janm konn fè travay ou, bon, ou pa konnen kijan w te jere relasyon an, wi, li sa kapab rive, li kapab kite w, gen plizyè opsyon ki ka fè sa rive, ou konprann sa m di w la? Men si se, si ke ou t ap ba l tout afè l, ou te just ap byen viv ansanm avè l, toujou prezan pou li, epi li di, li di w bagay sa yon bon jou, li rive. Manzè pa t renmen w, manzè pa t janm renmen w ditou pa. Non, nou menm sa ke n ap kesyone se reyaksyon an, nou p ap kesyone aksyon an. Kisa w te fè l, èske w te fè l yon bagay, si w pa t fè l yon bagay. Nou just bezwen analize reyaksyon yon moun ki di ke l renmen w, epi yon bon maten, nou pa bezwen konn kisa w te fè. Lesansyèl se ke li di w li kite w, ke l kite w avèk yon fasilite, li tèlman fasil, ke moun sa pa janm ekri w ankò. Èske sa posib? Wi, li posib. Li trè posib paske pa bliye moun nan di w ke l renmen w, men pa gen anyen k pwouve w ke li renmen w vrèman a nivo ke l ap di w ke l renmen w lan, ok. Moun nan gen dwa di w konsa, cheri ke m renmen w, bagay sa yo tout tan, epi yon bon jou w wè l leve ke epi li vag, non, moun nan pa t renmen w paske yon moun ke w renmen vrèman, on moun ke w renmen fò, on moun ke w abitye ansanm avè l, on moun ou alèz avè l, ou p ap ka kite l konsa negatif. Ou p ap ka kite moun nan konsa. Li trè difisil, li trè difisil pou on moun just leve, pou l kite on moun ke l te renmen anpil, epi l just vag, li pa janm ekri l ankò. Fanm nan pa t renmen w. Yes, mwen si ke fanm nan pa t renmen w, paske li difisil pou kite on moun ke w te renmen avè l. Lè fini tou, fi plis atachan ke on gason. Kote on gason ka fè l, on fi se pli difisil. Wi, fi ka toujou pi difisil pou l kite yon gason olye gason an kite yon fi. Ok, so fi an pa t renmen w, se sa m wè. Paske lè w renmen yon moun, ou pa ka kite l jamè. Gen de moun ou konn wè la, yo frape yo, yo bat yo, yo pa kite yo. Nèg la konn twonpe l, li pa. Kòman w di ke ou pa bezwen aksyon, se reyaksyon, reyaksyon sa pa bon, reyaksyon sa pa yon reyaksyon yon moun ki te renmen yon moun. Li difisil pou kite yon moun ke w te renmen. Donk, sou pwen sa, m dakò avè w. Men ou pa panse ke gen fi ki fè pati de eksepsyon? Jan li fasil pou yon gason kite yon fi, ou pa panse gen kèk fi tou ki konsa? Hum? Li pa fasil non pou yon gason kite yon fi. Pa fasil. Mwen di w konsa ke gason an ka pi fasil kite, men sa pa vle di l fasil pou li non. Kòmsi kote ke yon fi fè gason an 3 bagay, li p ap pran 4 bagay nan men w. E tandiske w ka fè fi an 7, 8 bagay, ou wè l still toujou la. Sa vle di, fi an gen plis pasyans lakay li ke yon gason. Ou konprann sa m di w la? Depi w wè gason an renmen yon fanm tout bon vre, li difisil pou l kite l wi. Menm jan avèk fi an, li difisil pou l kite gason an tou. Men gason an, depi w fè l yon nonb de bagay, li gen tan kite w. Kontrèman avèk fi an, se kantite bagay ou ka kontinye fè l, li still toujou avè w, gason an pa nan tout trouble sa. Fi an gen plis kòman, tolerans lakay li. Se pa fasil yon gason fasil pou l kite yon fi. Yon gason pa fasil pou l kite yon fi. Yon fi pa fasil tou pou l kite yon gason. Si w wè yon fi fasil oswa yon gason fasil pou l kite yon fi, dans un moment, nan yon clin d'œil, ou mèt konnen ke pa t gen lanmou vre. Ou ka fè fi an 7, 8 bagay, li still toujou la. Men fi sa, se yon imen, li gen san k ap koule nan venn li. Èske pa gen yon nonb de bagay ke w fè l, ke l ap vire do ale? E se a se moman la ke l vire do ale, e li ka ale pou tout bon. Èske w pa panse sa? Li ale, lè l resi di w li ale a, ou pa jwenn yon tèks, ou pa jwenn anyen. Li ale pou de bon. Se la m ye avè w. Èske se pa sa k fè sa? 7, 8 bagay ou fè l yo, yo, li just pa ka sipòte ankò. Èske se pa sa? Wap panse 7, 8 bagay yo. Pa bliye ke se moun li ye. Menm yon objè ki yon objè, ki pa, li pap sipòte tout bagay, m pa bezwen di w pou yon moun. Ann pran yon egzanp, yon po, ou pran po a, ou mete l yon kote. Ou chita, vire tounen, w ap lage yon ti tas dlo ladan. Ou mete tas, ou mete tas, ou mete tas. Ou ta met kantite tas ou gen, ou di ke sa, apa po sa pa janm plen. Li kenbe anpil tas. Epi yon bon jou, ou gen dwa mete yon dènye tas, epi sa w tande a, dlo a ranvèse. Sa k pase? Li met tou fini. Tout sa w t ap mete anndan po a, enben, jounen jodi a, yo pa kapab ankò. Kote po a pa ka kenbe ankò. Kantite dlo a rive la kounye a la. Mentnan, li tonbe atè. Menm jan pou fi an, ou fè l yon premye bagay. Li gen kapasite nan li pou l ret avè w toujou. Ou konprann? Lanmou ke l gen pou ou an ka ba l kapasite pou l rete avè w toujou. Ou fè l yon dezyèm bagay, ti sa w fè l yo twò piti pou lanmou ke l gen pou ou an. Ok, ann avanse. Ou gen dwa wè yon bon jou, w ap mete sou li, w ap mete sou li, kèt, bagay yo ap fè l mal. Li gen dwa still toujou ret avè w, men ou gon moman li rive l domine, epi gon lè l pa kapab ankò, epi w fout l yon dènye kou, baw! Kòman ou vle fanm sa pa ale menm? Men jan m ap di w la, objè ki objè gen bout yo. M pa bezwen di w pou yon moun ki gen san k ap koule nan venn li. Wi, of course, depi w wè l pati, se tou senpleman 8, 7 bagay sa ou fè l ou fè l pati. Bezwen konnen ou te wè l avèk yon nèg avan l te kite w. Bon, bon, men lè w ta wè l avèk yon nèg avan l te kite w, monchè, ou pa gen dwa pou te ouvè bouch li, bouch ou pou di anyen, paske ou fè l 7, 8, 9 bagay. Ou konprann sa m di w la? Gen dwa ki se sa w fè l yo, omwen l al panche sou yon moun avan l kite w. E m ap di w sa tou, lè w wè fanm nan kite w, jou ou wè fanm nan kite w lan, fanm nan te kite w byen avan. Jou ou wè mwen menm, m toujou, m jwenn anpil sa, gon fanm ki te kite m deja, bro. Jou l kite m nan, e pa jou sa l kite m non. Li te kite m byen avan, ou konprann, li te jis t ap eseye reprann li nan moman ke li di, bon, ok, m pa met nan tèt mwen ke m avè l non, men ban m ba l yon dènye chans pou m wè èske l ap reprann li. Pandan ke li menm, li pa menm met nan tèt li ke l ansanm avè w, li just bezwen wè èske w ta chanje omwen pou l te ka reprann pa avè w, ou fè yon lòt kaka ankò. Bon, kòm li te gentan kite w, bon, l fout vag ou nèt. Wi, jou fanm nan di l kite w lan, se pa lè sa l kite w. Li te gentan kite w depi byen avan. Dakò. Èske nan ka sa la, nou pa ka pale de abus de confiance? Fanm nan pran pòz l avè w, epi l kite w depi lontan de sa. Èske la, pa gon twonpri? Abi konfyans, sou ki bò? Sou bò fi an oubyen bò pa gason an? Paske si e sou bò fi an, fi an pa koupab de anyen, pa bliye ke tout sa w fè sou tè a, w ap peye l sou tè a kanmenm. Sa w fè, se li w wè. E dayè, sa w fè ou pa menm wè yo paske w fè l yon kantite de bagay, li menm li fè yon grenn bagay, li fini, that's it. Gen de fi k t ap ba w kou tou wi, fi k t ap ba w zoklo wi, w ap fè chawa, l ap fè chawa sou ou. Sa k pase, dan pou dan. Brèf, si fi an chwazi kite w depi avan. Paske lè fi an chwazi kite w, li pa di w sa. Fi an pou tèt pa l, li pa nan yon relasyon ansanm avè w. Men pandan ke l pa di w sa, si ou menm ou gentan mete pye w nan yon bon chimen, ou gentan wè ke sa w t ap fè yo pa oke, ou remete w nan yon bon sans, ou rantre nan sans fi an, ou mèt believe, fanm nan ap retounen avè w. Men li kòmsi nou te toujou ansanm, men nan tèt pa l, l ap retounen avè w paske l wè jan ke l te vle w lan, ou retounen konsa. Donk se kòmsi, jan m wè bagay sa ye la, se kòmsi se yon bonis fi an ba ou. Se yon bonis, fò w fè atansyon. Lè yon fanm kite w, l poko di w sa, se yon bonis fanm nan ba ou. Donk l ap gade w pou l wè èske la, bon, m kite l wi mwen, ban m poko ap di sa non, ban m gade m wè. Ban m wè kòman l ap mennen pye l pandan 2 jou la, m ap fè kòmsi m avè l. Si m wè, bon, m ap oblije di l m kite l. Bon, mwen menm m konnen m gentan kite l deja. Men si m wè bagay pa oke, m ap eseye bwè sa pou li, m kenbe pou li toujou. Ou konprann sa m di w lan? Men pou mwen menm, moun ki plis ki k ap sibi an se fi an li ye. Paske l pa di w anyen, men l ap soufri. Ou konprann sa m di w lan? Donk, se sa m panse mwen. Nou te klè sou sa ke nou pap kesyone aksyon yo men pito reyaksyon yo. Enben, m di w sa deja bro, m ba w tout bon repons yo. Si ke nou pap fokis sou aksyon yo men pito reyaksyon yo, m ap di w ke yon fi li renmen yon nèg, pa fasil kite l, li pa fasil pou l kite l, ok. Men depi fi an pa renmen w, li fasil. On di yon fi an kite w, li di w li vag, sesi sela, ou pa janm tande l, li pa janm ekri w, fanm nan pa t renmen w. Epi m kanpe la, fanm nan pa t renmen w. Fanm ki renmen w tout bon an, li pap ka kite w konsa. E menm lè l kite w, w ap wè l ap toujou fè ti teke w, l ap toujou sesi, l ap toujou ap plenyen sou estati l, l ap toujou fè yon vire won. Li t ap prefere di w se pa ou, li t ap ekri eskize m bagay sa w, men fanm ki fè l lan, w wè l pa janm ekri w, fanm nan pa t renmen w. Ok Maxime, m ap di w yon gran mèsi paske w te reponn a envitasyon nou pou premye podcast nou e ke se avè w nou fè premye eksperyans lan. Mèsi man paske w te mete w a dispozisyon nou pou ribrik sa a e m espere reenvite w ankò fwa sa sou yon lòt sijè. Donk, les streamers, nou tande sa Maxime di yo pa fòseman 100% verite. Gen bon, gen move kote ladan yo tou. Se jis pwendvi pa Maxime. Kounye a ou menm, m ap tann pwendvi pa w. Ou ka ekri nou sou Instagram Richie WMG. Ou ka ekri nou sou Twitter Richie WMG. Tag nou, pale avè nou, di nou ki sijè ou ta renmen nou debat pwochèn fwa e kòman n ap ba w chans pou patisipe tou. Ou menm, ou ka pale avè nou, n ap rele w, epi n ap fè emisyon an. Mèsi, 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 mèsi paske w deside ba nou tan w e nou pa gen kòb pou n ta peye w pou sa. Mèsi bokou. Babay, a la pwochèn.